So, jodi a, m ap eseye gade aspè sekiritè la, garanti ke yon moun ki ta vle envesti jodi a nan STEPN, ki garanti ke l genyen ke pwojè STEPN nan se yon pwojè ki vyab, ke li pa pral fè yon envestisman demen maten, menm jan avèk CKR, pou l pa jwenn tras sit entènèt la, epi pou kòb li a volatilize. Well, premye aspè kesyon an ki fondamantal, nenpòt moun k ap antre nan STEPN jodi a, li konnen l ap antre nan yon pwojè ki lye avèk kriptomonè. Tout pwojè kriptomonè se de pwojè ki riske ke yo ye. Tout pwojè kriptomonè se de pwojè ki riske ke yo ye. Donk, prensip fondamantal la di, tout envestisman yon moun dwe fè nan kriptomonè, se lajan ke li menm li pa pè, I mean, li pa pè pou l pèdi, se kòb sa a ou ka envesti nan kriptomonè. Si w pa pè pou pèdi yon kòb, dayè envestisman riske an jeneral, ok? Men gen moun ki pral di w lè ou envesti nan imobilye, donk si se pa dife ki pran, menm lè sa yo ka asire imobilye a, imèb la, ok, yo ka asire imèb la, donk yo pa vrèman santi ke yo pran yon risk ki twòp elve. E se reyalite a sa, se vrè, c'est une vérité. Mentnan, yon moun ki envesti jodi a nan STEPN, jan m di a, mete nan tèt ou ke ou envesti nan yon pwojè de kriptomonè ki riske. Dezyèm bagay ke ou bezwen mete nan tèt ou, ou pa pral envesti nan sousi se kòmsi se envestisman menm jan ou t ap envesti pou te achte yon kay, pou te achte nenpòt lòt byen ke ou gen entansyon revann. Ok? W ap envesti tou senpleman pou ou kapab vin genyen disiplin pou pratike spò, egzèsis ke ou ta dwe fè toulèjou ki bon pou sante ou. Donk, jan m te di li nan videyo yè la, si ou estime ke ou deja gen yon bòn disiplin pou fè egzèsis, ou pa gen twòp nesesite sa. Sof ke, pandan w ap fè egzèsis jodi a, ou pa gen okenn lòt byen ke w ap akimile ke richès pou sante ou, paske sante se pi gwo richès yon moun kapab posede. Men avèk STEPN, ou gen posibilite pou akimile richès sou mache kriptomonè a. Ok? Jan m di li, pandan m ap mache la, e nou wè li nan videyo yo, mwen ap fè anviwon 350 GST pou pi piti sou 2 aplikasyon. M ap fè 300 sou aplikasyon nan menm nan, e m ap fè 58 sou lòt aplikasyon. Lè m peye reparasyon, donk, m ap fè anviwon 350. 350 GST, GST rive 0 dola 50, donk ou konprann sa sa vle di, GST rive 1 dola, ou konprann sa sa vle di, GST rive 2 dola, ou konprann sa sa vle di, GST te 8 dola. Donk, pandan m ap fè egzèsis, mwen nan pozisyon kote ke mwen kapab ganye de token ki yo menm pral pran valè, ki yo menm te gen yon sètèn valè deja ki ase enteresan, ki se te 8 dola. Ok? Donk, pandan w ap fè egzèsis, w ap kapab akimile GST. Pandan w ap fè egzèsis, w ap vin gen disiplin pou kenbe kò an sante k ap bon pou ou. Donk, garanti ke mwen ka di jodi a, yon moun genyen, w ap vin gen disiplin. That's it. Paske STEPN deja genyen plizyè bagay ke y ap fè sou aplikasyon an. Aktyèlman la, m ap mache an mòd solo. Ok, m ap mache an mòd solo, m ap mache pou kont mwen, m ap fè egzèsis mwen pou kont mwen. Men Stephen gen de maraton ke li pral òganize a lenteryè de aplikasyon an. Maraton sa yo, se de maraton ki pral rekonpanse, ok, epi se de bagay ki sèvi kòm motivasyon pou kominote a. E m poko konnen ki prim paske yo an plen preparasyon. M pa ka prevwa kisa yo pral bay, kisa pral gen an retou. Men m sipoze ke Stephen ap fè yon jan kanmenm pou sa l ap bay la kapab plizoumwen enteresan pou ke moun kapab gen plis enterè pou patisipe nan maraton an. Ok? Donk sa vle di ke garanti ke m ap bay nenpòt moun ki ap tande videyo sa yo e ki ta santi nesesite pou yo menm fè yon envestisman pou yo kòmanse avèk STEPN, se ke w ap vin genyen, w ap vin gen tout ensitasyon, gen tout yon mizanplas, gen tout yon sistèm ki etabli pou ke ou kapab fè egzèsis ou o kotidyen pou gen yon vi aktif, pou gen yon vi sèn, ok, pou ou rete aktif e pou ou menm kapab genyen yon sante ki sèn an se sans. Mentnan, kite m di yon bagay teknik sou STEPN e sou kriptomonè. STEPN gen 2 monè, ok? Li genyen JMT e li genyen JST. Aktyèlman la, market cap JST, li a, market cap JST a 10 milyon de dola. 10 milyon. 10 milyon de dola, li ka sone fò nan zòrèy anpil nan nou k ap tande l, men li pa reprezante yon pich tabak. Li pa reprezante yon ti kaka, se yon ti kaka aran nan langaj senatè Riché. Se yon ti kaka aran konparativman avèk sa yon pwojè kriptomonè vo. Sa vle di 2 bagay. Sa vle di ke JST riske anpil, li ka disparèt, sa vle di li pa gen okenn lajan ladan l vre, ok? Men an menm tan, sa vle di ke li gen posibilite pou l ale trè lwen. Lè w ap enterese nan yon pwojè kriptomonè, market cap pwojè a dwe enterese w a 2 nivo. Se ke si pwojè a gen yon bèl market cap, li gen yon bèl envestisman ladan l, sa ta vle di ke si se yon pwojè ki gen anpil itilite, pa egzanp, PP ki fèk lanse la, ki te gentan rive a 1.3 milya de dola, PP pa gen twòp itilite, Shiba te gentan rive a, aktyèlman m kwè Shiba a anviwon 6 milya de dola, ok, Shiba pa gen twòp itilite, men l gen anpil kòb ladan l. Donk, si pwojè a gen anpil kòb ladan l, sa ta vle di pwojè a gen plis chans pou l rete. Sa, se pa sa k pral di w yon pwojè ki gen kòb pral rete non. Ok, gen anpil chans pou l rete. Dezyèmman, si pwojè a genyen mwens kòb ladan l, se yon avantaj li ye pou ou paske gen posiblite pou fè anpil kòb. Ok, donk m te vle fè pwen sa yo pou m te atire atansyon nou sou enpòtans oubyen sou garanti ke mwen menm pèsonèl k ap fè STEPN kapab di yon moun ke li genyen si li ta kòmanse jodi a avèk STEPN. Alright, n ap rete konekte. Nou se STEPN 10 Haiti. Let's go!